Mwen gon kesyon pou ou. Wi, ou menm. Kisa w panse videyo sa pral pote pou ou? Sekrè bonè ou? Resèt pou fè siksè nan lavi w? Sensèman, èske gade videyo sa kapab chanje vi w? Non, rien du tout. Dezole si mwen di w sa. Yon videyo pa ka chanje anyen. Men pran yon segonn. Yon sèl segonn. Yon senp segonn kapab chanje tout bagay. Majorite nan nou panse pou fè siksè pa mande yon angajman e li pa mande yon efò. San okenn konsesyon. San okenn sakrifis. Jan de moun sa yo toujou ap plenyen, lavi a twò di, lavi a enjis. Se pa t sa ke yo te swete. Lè konsa nou toujou gen yon eskiz, nou toujou ap blame sosyete a, san nou menm nou pa mete pwoblèm yo an kesyon. Anpil nan nou toujou ap pale, vi nou te swete a se pa li ke nou jwenn. Alò san ou pa mete oken aksyon an plas pou fè kòmsi sa pral chanje. Anpil nan nou toujou ap plenyen ke nou pa gen tan, tandiske nou pase majorite tan lib yo ap distrè nou. Gade zen sou Facebook, pike TikTok, tcheke Instagram nou. Si n gen 300 moun ki poste stati sou Instagram, sou WhatsApp, sou Facebook, nou gen tan pou n tcheke tout. Men san ou pa janm imajine, ou kapab pran yon sèl segond nan tout tan sa yo pou chanje vi w. Malerezman, se jan de moun sa yo nou pral jwenn plizyè deseni apre k ap plenyen ke yo gen yon vi ki pa gen okenn siyifikasyon. Se pa yon ankèt yo fè pou yo dan limedya. Lè konsa w pral kòmanse rayi tèt ou. Lè konsa w ap priye pou fè bak nan lavi w, pou pran desizyon ki te difisil pou te pran yo. Ou ta menm renmen fè sa k te plis difisil pou fè yo. Fè sa w gen pou fè, kwè nan tèt ou, olye w ap fè lwanj pou yon moun ki pa menm konn egzistans ou. Pou fè siksè, ou dwe panse gwo. Pa pè kritik yo. Sispann gen laperèz. Pa pè travèse kòd yo pou viv yon vi ere. Menm si w ta wè w kouche sou kabann lopital, kwè nan tèt ou e w dwe inik avèk desizyon w nan. Zanmi m, depi jodi a, voye bagay sa yo jete, enpwisans, regrè, soufrans. Mwen gen yon kesyon pou ou. Yon senp ti kesyon. Èske ou dwe viv konsa? Mwen di w mèsi anpil zanmi m ou menm ki te deja abòne avèk chanèl la e ou ankouraje nou, ou mande pou nou travay plis toujou e sa montre m tou lè w abòne avèk chanèl la ou satisfè de travay la. Sèlman toujou pataje videyo yo e ankouraje yon lòt moun abòne avèk nou konsa n ap grandi an fanmi ansanm.